Mesye, mesye, m ap salye lasosyete a. M ap salye tout dyaspora m yo, tout moun k ap viv nan peyi a, ni sa k ap viv nan peyi a tou. Mesye, m ap di nou sa, sa Mèt Caleb di a, se verite li ye. Mwen kwè se sèl sa k ka delivre Ayiti. Paske nan konplo Ayiti tonbe la, m pa kwè sa m wè Ayiti la, sa m wè leta m wè Ayiti la ka retire sa non. Dayè, menm leta ki wo nivo de moun k ap dirije yo, yo gen gwoup pa yo. Antouka, m ap pale nòmalman Fils-Aimé. Ou wè a chak fwa chèf lapolis la, chak lè li pral fè yon arestasyon, Fils-Aimé di l tounen. Ou wè depi lapolis la rele l, li di konsa gen yon tèl tèl bandi, ba yo dwòn, kamikaze a, yo pa okipe yo. Sa vle di la leta ayisyen, sa se, sa mèt Caleb di a, se sèl sa k ka delivre Ayiti. M ap di tout pèp ayisyen, tout moun k ap viv Ayiti, tout moun k ap viv lwen Ayiti. Se pou n ka yon sèl bagay, se mete chita pou n dyaloge a nèg sa yo. Dayè, ti mesye sa yo, se nou k mete yo. Se nou menm ki ba yo l. E pa t ap janm panse nou, fò nou mete sa nan tèt nou tou. Li pa t ap janm ban nou yo fasil konsa. Bon, nou te fin ba yo l pou remèt nou li fasil. Mesye, pa gen lòt chwa. Pa gen lòt chwa ke chita pale a nèg sa yo. Pou nèg sa yo ka fè dezameman. E nan dezameman sa tou, nou pa bezwen nèg CPT sa yo. E pa nèg CPT sa yo pou fè dezameman an. Nèg dezameman sa se Guy Philippe ki pou fè l. Paske lè n fè dezameman an, mezi chèf gang ki Ayiti yo, fò yo ka di kiyès ki te ba yo zam nan, kiyès, kote nan men kiyès yo te achte l. E fò gon prizon espesyal pou nèg sa yo. Fò gon prizon espesyal. E m ap di sa leta ayisyen, jou n deside fè prizon sa yo, mezi ti jèn ki ap viv Sendomeng, mezi ti jèn k ap viv nan lòt peyi yo, tout prè pou yo vin travay nan prizon sa. Sa se yon prizon pou fèt nan mitan lanmè a. Yon prizon ki pou fèt nan mitan lanmè a, nan mitan lanmè a. Paske jan de moun sa yo, jan de nèg sa yo pa ka viv sou moun. E pa nèg a zam yo ki pwoblèm nan. Nèg ki pwoblèm sa se Don Kato. Don Kato avèk Gary Bodeau, Pierre Espérance, avèk tout lòt yo. Nou konn tout lòt yo. Se yo menm ki pwoblèm nan. Ak Fils-Aimé tou, fo grimo a. Mesye, m ap di nou, kale je nou tande pèp ayisyen. Kale je nou. Bagay ap di ap chita pale a gang, pa gen okenn lòt solisyon apre sa. Apre chita la gang la pou gen dezameman. Konbyen tan genyen depi madan Sara pa janm antre nan peyi a? Manje ap gate nan tout pwovens yo. E manje, e mal nou mal. Yo tout de mizè ki gen Ayiti a, e mal nou mal konsa. Mwen kwè se paske madan Sara pa ka antre nan peyi a. Ti machin yo pa ka vin vann. Wè mezi liy yo bouche nèt. Pou okenn madan Sara pa rantre pandan ke lè pwodui dominiken ap sot Sendomeng, yo ba yo pase. Tout tande Mibalè tèt anba la, depi trelè Sendomeng ap pase la, yo ba yo pase wi.